Hola, bonjou tout moun, kòman nou ye? Nou anfòm? E nou pote yon videyo pou nou, kote ke n ap kontinye avèk seyans de kou pòtigè nou. E nou vini avèk yon prezantasyon yon liv, youn nan liv ke nou ka abitye travay yo, ansanm avèk elèv nou yo. Malerezman, e kou yo, yo pa ka fèt prezansyèl, nou oblije fè yo a distans. E n ap tou pote yon liv ke n ap kontinye travay sou li, n ap prale de kòmansman e jiska lafen nan liv la. Lè sa omwen w ap ka akonpanye. Nan videyo sa, objektif la se pou nou kapab moutre w kòman ou kapab pran liv sa, ou kapab telechaje liv sa pou genyen swa sou telefòn ou oubyen sou laptop ou. E se trè senp, nou pral eseye moutre w byen fasil, ok? Byenvini sou chèn Pòtigè pou Ayisyen. E si w poko abòne, pa bliye ou sipoze abòne, ok? Kòm mwen deja abòne, ou wè parèt e abòne epi mwen aktive ti klòch sa pou m kapab jwenn tout enfòmasyon epi tout kou pòtigè ke nou pote yo, ok? Deja ke nou gen anpil kou pòtigè ki deja an liy ke nou kapab gade. E dènyèman nou t ap eseye fè kèk kou kote pou nou t ap fè yon sòt de prevansyon pou nou kapab ede Ayisyen e sou konsènan de maladi e kowonaviris sa ki pran mond lan, ok? Men nou gen anpil videyo ke nou te fè kote nou t ap pale de kou pòtigè, nou t ap pale de depi klas bazik, kòman ou kapab salye yon moun an pòtigè. Si w poko gade videyo sa, ou mèt al gade, ok? E nan videyo jodi a, jan ke nou te anonse l la, objektif la se pou nou montre kòman ou kapab telechaje yon liv ki vrèman bon pou ke ede w aprann pòtigè. Paske se liv sa ke nou pral itilize nan jou k ap vini yo pou nou kapab kontinye e aprann plis, ok? Donk sa se liv la, kòm nou kapab wè, la, sa se liv la, ke nou pral montre kòman ou kapab fè pou w kapab jwenn liv la trè fasil, paske se yon liv ki sou entènèt la, e ki aksesib avèk tout moun, ok? Donk se yon liv yo te fè dirèkteman pou imigran, pou moun kapab aprann pòtigè, e lè yo fè vin Brezil, ok? Non an se Português do Brasil para Refugiados e Refugiadas, no caso, ok? E men sa ki non, vrè non an se Pode Entrar. Pou jwenn li, ou kapab annik ale sou Google, ok? Ou kapab ale sou Google. Ok. Epi sou, ou ale sou Google, epi w ap ekri, pou jwenn li, ou ale sou Google, epi w ap annik ekri livro Pode Entrar PDF. Imedyatman ou mete sa, l ap pral monte. Sof ke nèt la yon ti jan lan, paske kote m ye a, wifi a yon ti jan e minim. Ok. Epi premye link ki parèt la, premye link ki parèt la, ou mèt antre sou li. Non an se Pode Entrar, Português do Brasil para Refugiadas e Refugiados. Epi sit ki bay li a se ACNUR. Ok. Ou antre sou li. Epi imedyatman ou antre sou li dirèkteman, li tou ba ou PDF liv la. Li tou ba ou. Pou jwenn, ou kapab annik klike sou download. Epi sa pral depann de ki laptop ou itilize, gen k ap tou telechaje, gen k p ap tou telechaje. Pa egzanp, pa m nan, li ban m non an, epi ban m aksè pou m kapab chanje non an. M kapab chanje si m vle. M kapab mete Português para estrangeiro, Português para estrangeiro. Ah, sa se mwen bay non, ok, PDF. Epi la, l ap tou ba w ki kote ou vle al mete l. Kòm mwen, m ap itilize yon MacBook ki yon ti jan diferan pa rapò avèk lòt laptop yo. E donk, pa w la li menm li kapab diferan. Epi apre sa, ou salva. Ok, li tou ba ou l. Epi dirèkteman, w ap wè li vin parèt la. M genyen l la, m ka itilize nenpòt lè, se menm si m pa gen entènèt. E ou kapab itilize sou telefòn, ou kapab itilize sou laptop ou. Si ou gen mwayen tou, ou kapab enprime l. Men sof ke, se yon liv ki gen anpil paj, donk, m panse ke li pa twò konseye pou al enprime tout paj sa yo, paske li anpil. Sa pral depann de si ou gen mwayen tou, ok? Apre sa, gen posiblite pou enprime a la tou. Ou kapab klike sou enprime. E kòm nou pa pral enprime l, n ap cancel li, nou pa pral bezwen antre sou sa. Ok? E kounye a, kisa ki enpòtan kòm si m vle montre nou? M vle plizoumwen montre nou, e sa yo rele an pòtigè, sumário. Sumário a ki se, e sa n te ka di, e tab de matyè liv la. Ok? M pral eseye montre nou. Nou ap wè la, gen non moun yo, editorial ki te fè l la, epi non anlè, epi sa yo se non moun ki te ekri liv la. Se yon ansanm de moun, gen moun ki te avoka, gen ki se lòt moun ki te fè liv sa. Liv sa l te fèt, a vrè di, menm avan ke Ayisyen te kòmanse e vini an gwoup Brezil. Sa, e, se te yon edisyon ki te fèt an 2015, ok? Paske se yon liv ki te, pwojè a te kòmanse lontan, lè imigran siryen, lòt nasyon te konn abitye vini isi a, o Brezil, ok? Donk, ann desann pou m kapab montre nou sa ki pi enpòtan yo. Dakò? E sumário, sumário a vle di tab de matyè pou nou menm an kreyòl. E li gen plizyè chapit, e chapit yo di se capítulo, ok? Capítulo, an pòtigè. nou wè capítulo 1, ki se Cheguei ao Brasil, ki se mwen rive Brezil. Li gen prezantasyon pèsonèl. Mwen deja fè kou ki pale de ti bagay bazik sa yo. Donk, m panse ke lè m pral fè kou yo, m ap annik tou ale dirèkteman nan kèk sa ke nou potko wè, konsènan de kou pòtigè a. Sa vle di, chak videyo nou pral fè la, nou pral itilize liv la pou nou kapab fè videyo yo. Lè sa ke w ap ka gade videyo a epi w ap ka akonpanye nan liv la. Ok? Donk deja, si w poko enskri sou chèn nan, pa bliye enskri pou kapab jwenn enfòmasyon sa yo. Nou gen dezyèm chapit la ki se Raça e Etnia, ki se ras e etni. Apre sa, nou gen capítulo 3, ki se Sociedade e Educação, ki se sosyete e edikasyon. Apre sa, nou gen chapit 4, ki se Direitos das Crianças, ki se dwa timoun. Apre sa, Igualdade de Gênero. Apre sa, nou gen Eu Quero Trabalhar. Sa a li vrèman enpòtan. Nan kou pòtigè a, m toujou fè yon, alò, sa vrèman enpòtan. Nan kou pòtigè a, m toujou fè yon kou ki gen rapò avèk travay. Kòman w kapab fè pou jwenn travay, kijan w kapab prepare yon bon CV, eksetera. N ap gen pou n fè kou sa yo nan videyo yo, ok? Donk, chapit 7, se Respeitar os diferentes, se ki pale de pou respekte diferans, eksetera. Ok? Li pale de advèb, eksetera. Donk, nou menm n ap gen tan pou nou li liv la an antye, tou sa. Sa ki enpòtan m vle moutre nou, se alafen, nan paj 104, ke nou ap wè tout paj yo la, ke nou pa pral ale grenn pa grenn, petèt pou nou pa gen, nou p ap gen ase de tan. N ap wè gen yon glosario, yon glosè, m te ka di, ki te gen anviwon 5 lang. Li gen pòtigè, espanyòl, fransè, anglè e arab. Sa li fasil. Pa egzanp, si w domine fransè plis, w ap ka jwenn sa yo di an pòtigè. Donk sa m pral eseye wè si m te ka gentan al nan paj sa, paske li vrèman yon ti jan lwen tou sa. Men nou pral eseye al nan paj sa, ki se paj 104. N ap ekri la, paj 104, pou ke nou kapab wè sa m ap di nou. Paj 104. Ann gade. Paj 104 ki se dènye paj la kote yo pale de glosè. Ok? Youn nan bagay ki enpòtan se ke nan liv sa gen imaj tou. Pandan w ap aprann w ap wè imaj yo e tou sa. Li vrèman enpòtan. W ap wè la, pa egzanp, yo di w abaixo. Abaixo se abajo an espanyòl, e dessous an fransè, below an anglè, under. Epi an lang arab sa ke mwen pa ka li l, si gen moun ki ka li l, l a li l pou mwen. Ok? Donk, e apre sa la gen ekri ação, e action, action, ak action, action, ok, an anglè. Donk la gen tout enfòmasyon ki enpòtan yo. Donk, m panse ke ti prezantasyon liv sa li vrèman enpòtan pou nou. Sa m pral fè k ap pi senp pou nou, m ap kite link sa jan ke li ye a, m ap kite l nan deskripsyon videyo a, epi m ap kite l nan kòmantè yo tou. Donk nou menm nou kapab telechaje l. Si gen moun ki gen difikilte pou l telechaje l, l ap ekri nan kòmantè yo pou n kapab ede l. E lòt bagay ankò ke nou pral vin avèk de nouvote sou chèn nan. E donk pa bliye pataje videyo yo pou nou kapab gen plis moun ki enskri sou chèn nan pou nou kapab grandi ansanm e aprann moun plis pòtigè. E pi devan nou pral gen pou nou fè de konkou, de konkou pwononsyasyon, nou pral gen pou nou fè lòt konkou ki gen rapò avèk odyo e tou sa. Donk pa bliye abòne mezanmi. Donk a la pwochèn, m espere ke nou te renmen videyo a. Si nou te renmen, pa bliye bay yon like epi até mais. Um abraço. Tchau.